Gen moun ki prè pou yo fè nenpòt sakrifis pou yo kapab pwoteje pitit yo. E gen moun ki menm prè pou yo bay vi yo pou yo kapab pwoteje pitit yo. Ebyen, nan moun ki soti Chili, ki antre isit lan Meksik pou yo kapab travèse Ozetazini. Ebyen, gen youn nan moun sa yo ki te gen yon timoun 2 zan nan men yo ki fèt nan peyi Chili. Ebyen, lè yo rive nan dlo, pandan y ap travèse Ozetazini. Ebyen, pa gen moun ki konnen ki sa k pase, moun sa yo menm yo arive abandone timoun sa nan wout la. Pa gen moun ki konnen, ebyen se sa k fè mwen pa ka fè anpil kòmantè sou sa pou m di ebyen se moun sa yo ki oblije abandone timoun nan, oubyen kisa ki koz yo kite timoun sa abandone nan wout, ebyen se gras avèk otorite meksiken yo, ebyen ki sove lavi timoun sa. Ou menm k ap gade videyo sa, ret gade l jiska lafen. Ou menm tou ki poko like paj sa, pa neglije fè sa, sou paj sa w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen, se pou m kapab enfòme w de tout sa ke ou pa konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa, ki renmen travay la, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. Jan ke mwen t ap di l nan kòmansman videyo a, gen moun ki prè pou yo bay vi yo, pou yo kapab sove pitit yo. E gen moun ki prè pou fè nenpòt sakrifis pou yo kapab sove pitit yo. Men sa k pase a, anpil moun ap fè kòmantè de li, men pa gen moun ki konnen kòman sa pase, kisa k koz moun sa yo menm yo kite timoun sa, yon timoun ki gen 2 ane, yo kite l nan wout. Se otorite meksiken yo ki sove lavi timoun sa. Pa gen moun ki konnen èske se dlo a ki twò fò pou moun yo. Yo pa kapab janbe l avèk timoun nan, dlo a pran timoun nan nan men yo, pa gen moun ki konnen. Men sof ke yo jwenn timoun sa ap nwaye nan dlo a. Ebyen, se gras avèk otorite meksiken yo ki sove lavi timoun sa. Lè yo te fin fouye valiz timoun sa avèk yon djakèt ki te sou li, yo jwenn se yon ti kat imigrasyon isit lan bay moun yo ki se yon ti kat visitante, ansanm avèk kèlke papye li te gen nan valiz la ankò. Timoun sa se yon timoun ki fèt nan peyi Chili nan ane 2018. Ebyen, moun yo yo menm yo fè pakou ansanm avèk timoun sa pou yo te kapab antre Ozetazini. Ebyen, pa gen moun ki konnen ki sa k rive, sa ki koz yo lage timoun sa nan dlo a. Pa gen moun ki konnen. Anpil moun ap di se pou yo kapab gentan janbe Ozetazini pou otorite Meksik yo pa kenbe yo. Pa gen moun ki konnen. Tout moun ap bay pawòl pa yo. Sèl Bondye ki konnen pou ki rezon yo kite timoun sa abandone nan dlo a. Ebyen, moun sa yo ki fè tout pakou sòti Chili pou antre Pewou, de Pewou a Ekwatè, de Ekwatè a Kolonbi, de Kolonbi a Panama, de Panama a Kostarika, de Kostarika a Nikaragwa, de Nikaragwa a Ondiras, de Ondiras a Gwatemala pou atak yo rive Meksik la. Men si yon moun fè tout pakou sa a ansanm avèk yon timoun nan men l, li fè tout sakrifis sa a, e lè ke li te ansent timoun sa a, li pa t chwazi jete l, men poukisa se lè l rive nan wout pou l antre Ozetazini, se lè sa a yo kite timoun nan abandone? Sa a se kesyon sa a mwen menm m ap poze. Si lè moun nan te ansent timoun nan li pa t chwazi jete l, men si l fin fè tout sakrifis sa yo, e yon moun ki gen yon timoun nan men w isit lan Meksik se yon gwo opòtinite w genyen, kote ou gen yon avantaj, kote ou kapab antre Ozetazini pi fasil. Men pouki se la moun sa yo menm yo chwazi abandone timoun sa a? Mwen p ap fè twòp kòmantè, paske m pa konn ki rezon ki koz moun sa yo menm yo kite timoun sa a abandone, men sof ke sa m ap di, bagay la li vrèman grav, e anpil moun kòmanse ap pale de sa sou tout rezo sosyo yo, e sa ka koz tou, moun yo ki isit lan Meksik ki gen entansyon pou y al fèmen Ozetazini, sa ka koz gwo pwoblèm. Dèske yo jwenn timoun sa a abandone nan raje, ebyen sa pral koz yo mete plis kontwòl sou fwontyè la. E sa ka menm koz tou, li vin vrèman difisil pou yon moun antre pou al fèmen. Avan ke m fini videyo a, mwen pral ban nou yon ti esplikasyon tou piti. Lè yon moun rive Meksik, kòman li antre Ozetazini. Lontan, fwontyè ki te pi fasil se fwontyè Kalifonya, e se sa ki koz tou majorite moun k ap soti Brezil, Chili, ebyen se Tijuana yo vini pou yo kapab al fèmen Kalifonya. Men pliske depi lè maladi an kòmanse a, fwontyè sa li menm li fèmen. Ebyen anpil moun kite vil Tijuana, y ale nan yon lòt vil ki rele Chihuahua, ebyen moun sa yo menm pou yo kapab antre pa Texas. Lè yo rive Texas, nou tout konnen se yon dlo pou moun sa yo janbe. Dlo a pafwa li konn desann e pafwa tou li konn moute. E pafwa moun yo konn nan mitan dlo a, e lè yo rive nan mitan dlo a, dlo a moute sou yo e l konn ba yo anpil difikilte pou yo travèse dlo a. Ebyen se sa k fè m di w mwen pa ka fè anpil kòmantè de sa pou m di w se moun yo ki oblije lage timoun nan nan dlo a. Sa kapab rive se moute dlo a moute sou moun yo epi nan goumen ansanm a dlo a, epi timoun nan li menm li oblije ale. Ebyen se sa k fè m di w mwen menm mwen pa ka fè anpil kòmantè sou sa, e menm otorite meksiken yo yo menm ki arive sove lavi timoun sa a, e yo pa ka bay yon esplikasyon kòman manman sa a li menm oubyen papa sa a li kite timoun sa a abandone sou dlo a. Menm yo menm yo pa ka bay vrèman rezon ki koz sa k fè timoun sa li menm li rete abandone sou dlo a. Sof ke yo jwenn timoun nan abandone, yo wè se yon pitit ayisyen, se yon timoun ki fèt nan peyi Chili, ebyen se tout enfòmasyon yo bay sou timoun nan. Men sèl sa m konnen, nan semèn ki pral vini yo la, bagay la pral pi konplike pou moun k ap kite Tijuana pa pil e pa pakèt pou yo kapab al fèmen pa Texas, ebyen parapò avèk timoun 2 zan sa a yo jwenn ki abandone sou dlo sa a, Ebyen otorite meksiken yo menm yo pral mete plis kontwòl sou dlo sa a e ni otorite Ozetazini yo tou, yo pral kontwole dlo sa a plis pou yo kapab wè ki kantite moun k ap travèse dlo sa a e sa ka vin koz bagay la vin pi konplike. Ebyen se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa a ki renmen travay la, pa neglije pataje. Ou menm tou ki deja abòne avèk chanèl sa a, m ap di ou mèsi anpil. Ke Bondye beni w. Ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa e m garanti w, sou chanèl sa a w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou. E si w gen dout de chanèl la, ou pase sou chanèl la, gade kèlke videyo, aprè lè w fin gade videyo, si w enterese avèk chanèl la ou kapab abòne. M pa ba w yon obligasyon pou w abòne avèk chanèl la. Ou menm ki deja abòne, ki toujou pataje videyo m yo a chak fwa ke m lage yo, ke Bondye beni w, a la pwochèn.